Nenpòt ki jan w ap gade nou, nenpòt ki bò ou ye, atravè lemonn, nou di w mèsi paske w chwazi nou pou nou kapab fè w ri. Mwen konnen yon moun ki rele Mesye Fritay ki konnen anpil moun ki fè bagay komik anpil. Jodi a, blag jodi a rele sote kòd. Pandan ke m pral kouri, m pral fè egzèsis, pandan m prale, mwen wè yon ti granmoun k ap sote kòd. Granmoun nan sote, li sote, li sote, li sote, li sote. M pa di anyen, m ale. Lè m tounen ankò 5 è pli ta, granmoun nan ap sote kòd toujou. Li sote, li sote, li sote, li sote, li sote. Men sa atire lespri m pou m pale ak granmoun nan, m di poukisa l ap sote tout kòd sa yo. Donk mwen apwoche manmi, mwen di manmi, men poukisa w ap sote tout kòd sa yo depi maten? Men kounye a l 1 è w ap sote kòd pi rèd toujou, sa k pase? Manmi an di, pitan mwen, mwen te al lakay doktè, doktè a ban m medikaman, li ban m ti grenn. Nan ti grenn yo ban m nan, li di m bwè 2 yon jou, sote yon jou.